Mennaj mwen nek mete m kanpe la, li gentan vini, oh si w pap chita. E pa mete yo mete w travay isi a. E peye yo peye w pou sa. Kòman fè sou moun konsa? Monchè, ou pa janm pran yon ti tan pou reflechi menm. Kòman pou m reflechi a? Kisa pou m reflechi a? Ou pa eseye met fren nan sa w ap di yo menm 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 non. Ou panse w ka regle tout sa w di yo la? M di w konsa, kite sou moun, se sa m di w. Li jan sou moun. Sa vle di ou pa t fè yon ti tan sou ban lekòl ditou non cheri, m sispèk sa. Paske ou pa ka jis vini wè yon moun epi kòmsi menm si yon jeran m ye ou pa, ou gen dwa pou ou pale konsa avè m? Kòman m pa pale avè w konsa? Se jan w vini an? Mennaj mwen nèk mete m kanpe la, nou gentan ou gentan ap avanse, ou vin cheri kisa? Oh, cheri, cheri, sa k pase menm? Ah, vye jeran sa mwen k vini la, m kanpe epi. Kòman ti frè? Cheri, pa jere non cheri, ti frè men m pa t, m te prese m pa t gentan prezante frè m nan. Men, cheri. Men sa gentan tout joure tout pa lapèl sa menm. Atò cheri menm kilè se yon jeran li ye, menm kilè se yon jeran, ou pa ka parèt wap joure jeran konsa bebe. Men se jan jeran an parèt la? Ah cheri. Ti frè, ay mennaj mwen m te di w m pral dèyè avè l. Cheri eskize misye non, li fè m. Non, m pa kwè l ka, m pa kwè l ka eskize ankò non. Cheri eskize misye, ti frè m. Paske premyèman, li gentan di m twòp vye pawòl epi li pa menm prete atansyon a sa l ap di epi tou sa yo. So, m pa wè rezon. Ah frè, an mèt, bliye sa yo. E frè m ou ye, nou pa gen kont, nou pa gen pwoblèm. Ok, li pa t konnen, men cheri, pwochèn fwa korije sa, tande. Paske. Koupe, koupe, koupe. Ok, cheri. Pwochèn m te di w mwen a yon ti frè m ki la. Men ok, ok, jodi a jeran pa t vini. Li konnen m ta pral chèche w, li se ta pral ti frè m ki la. Men cheri, m gentan pale avè l nèt. M santi sa, m santi sa paske mwen misye fache, m santi sa, men konnen ti frè m li ye. Se gen lanmou mwen, m gen lanmou pou li. Ok, mande misye eskiz. M mande w eskiz. Fè yon ti ba pou li bò machwè l. Non, se jis m espere w korije epi jan de sa yo, lè w pa konn moun ou pa di nenpòt pawòl. Ou pa konn kisa k te ka rive w, jis pa fè sa ankò, ok? Dakò, m pa fè sa ankò. Ti frè a renmen menaj la wi men. Alors, bienvenue dans notre famille, ok? Cheri mwen misye kap viv la, ou vin nou fon twazyèm. Pwochènman nou pwochènman nou ap wè jeran, paske jeran te gen pwoblèm, te gen moun malad nan lopital. Dakò. Ok, nou prale. Ann antre.